Mwen m pa kwè nan verite ankò non. Gouvènman ayisyen an tèlman fout nou manti, si w ap pale avè m la, ou pa pouse m de twa manti, m p ap janm kwè non. Kouran 24 sou 24 prezidan Jovenel t ap bay la, avan yè yo di m prezidan Ariel bay li. M pa kwè non. M pase desann m al gade pou m wè si se vre. Lè m rive m wè kouran, m foure men m ladan. A tout m boule m wè e manti wi. Mezanmi! Si gen leta, yo dwe fè w peye amann. Gouvènman ayisyen an tèlman gate m, m gate nèt. M ap gade m pa wè. M ap manje m grangou. Avan yè m moute yon machin nan vwayaj. Machin nan ap kouri, kouri, kouri pase sou wòch avè m. A tout l ap kouri ay m wè e kanpe l kanpe. Pèp ayisyen nou pral kriye. Ou ka konn se blag. Avan yè prezidan Ariel ap fè yon diskou. Mwen m tout l ap pale m wè bouch li fèmen wi. Manman! Kounye a fè bèt al pike w pou fanmi w yo vin pale. Oh e mwen k ap di w kite m esplike w. Avan yè Joe Biden antre Ayiti ou konn misye pa pale kreyòl, se anglè misye pale. Misye rive Ayiti misye kòmanse pale anglè. Mwen m la m ap koute, misye pale l pale tout misye ap pale anglè gason m mwen m pa janm tande anglè non. Espanyòl wi m tande nan bouch li. Men gaga. Yo pa konnen. Alò al mande yo. Dimanch lan m fè nwit la ap dòmi. Moun rele m m pa tande, tèlman m ap dòmi. Lè m leve nan maten m sezi wi. Paske tout m ap dòmi an je m pa janm fèmen.